Yo, sa w ap fè la, baz? Wè, m ap gade la. Sa w ap gade la? Yon ti tonton k ap danse la. Misye pa janm pa nan fè lòbèy li menm. Yo, piti, an palan menm, ban m nouvèl ti mennaj ou a non, man. Ah, monchè, poze, man. An palan de sa menm, ou pa m konnen w te gen youn, kote l baz? Ah, sa dat m piyay li menm, m konn ret sou fi menm. M piyay sa rapid wi frè, m pa ret sou fi. Medam yo twò jalou, ah, nan tan aktyèl sa la patnè, ou pa ka gon fanm ki jalou kon sa non, papa. Ah, e lè w poze w, lè w nan palè an Ayiti wi, epi yo peye w avan w antre anndan. Wè sa m di w la? Yo, an palan papa. Ey yo, men mennaj ou ap vini papa. E pa li? E li menm k ap vini la menm. Oh, se mwen menm m t ap kòmanse delete mesaj wi. Chè, ou resi di w anyen k pa bon anyen vre wi. Yo, kòman w pa ret a fanm sa toujou menm? Ah monchè, baz, m p ap ba w manti menm. Pran kè baz. Manzè twò jalou monchè. Mwen menm m pa ka ret a yon fanm konsa jalou. W ap wè pye m ap pye yo se ale frè yon fwa. Depi w jalou, on player tankou m monchè. On player tankou m monchè m pa ka pil fanm la monchè. Lòt semèn nan baz m p ap ba w manti. Yo, gon bagay ki rele w kreye papa. Men manzè ap vini papa. M ap deplase m kite w a madanm ou papa. Manzè ap vini menm. Yo mwen e kreye e nan kreye m poste m kounya. Fanm papa non ret avè l patnè. Men m ale papa. Ah monchè bon nou pral soti men nou mèt tou ret la monchè. Yo jere. Ah e la l poste l depi maten m ap rele l m ekri l li pa li mesaj la m rele l li pa pran apèl la ou gen pou wè e vye ti gason sa cheve trese sa ou gen pou wè e li menm ki fè l ki fè l ki fè l pa ka pran apèl mwen gade tal lòt bò bon m pral pou yo lòt bò a. Yo jere bil ou a madanm ou frè. Wè sa m di w la pase si manzè vin la frè tèl pa di mwen t bò frè mwen t bò frè mwen t di sa e nan kreye m poze m la pa. M tou pa bò frè. Wè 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 m tou kanpe. Wè si m mande m yon 100 pèso m a tou mande w li m ba li menm. 100 pèso? Fanm kounya e 100 pèso kounya karèm ou do. E ka n ap tann li. Ah e lè w kanpe lè w poste w pa vre? E nan baz ou poste w? Mwen pa tande sa silvouplè voye m telefòn ou paske m vin fè telefòn mwen ou ka kite. Ou menm ou menm madanm sa w ta di bonjou. E ou menm pèdi w la sa k ap pale avè w kote m konnen w rekonèt mwen se w zanmi m ye pou ou. Pase ou menm papa se lòt jan. A monchè ki bagay sa menm m pa renmen sa vre non menm. Di manzè geto ret papa. Men ki moun sa ki rele Vanessa sa? E bon bagay ou te di ou t ap fè sou kalkilatris la? Wi yon bagay m ap fè m ap fè kalkil la yon mesaj m te de Vanessa. Ou ka di m kiyès ki Vanessa sa? M gare, ou pa konn telefòn mwen yon nouvo veni li ye. Oh yon nouvo veni li ye. Bon la diferan de tout pa moun. Ou ka, an men wi nan men kòm se yon kalkil ou t ap fè, li gen dwa e rasin kare de vre. Men mwen, yon grimas. Ou dwa tou kite m wi. Ah! Vanessa kounya rasin kare de vre. Ok papa. Ok papa. Sa ou menm ki fèl wi menm. Ok papa. Rasin kare de vre. Vanessa. Eh, gade yon pawòl mesye.